Se pou sa n ap peye jodi a. Ki vin mennen m sou Barbecue kounye a la. Barbecue, li menm tou, li se yon viktim de sistèm nan. Barbecue, daprè sa m li de li menm, li sòti yon ti pitit yon machann, tankou menm jan avèk pitit grann mwen ki se yon lòt machann, nou tout, pi fò nan nou menm, se pitit machann nou ye, se pitit peyi an, pitit peyi an e pitit machann, paske jan sistèm nan nou sot pale a, jan ke yo konstwi li, yo pa konstwi l pou manman nou, nou menm, mwen menm avèk ou ki sanble avèk ou, pou yo te ke plis ke machann. Se paske moun sa yo se te de jeni ke yo te ye, avèk machann yo a, yo te fè yon pakèt bagay ki fè Ayiti ap mache jan l ap mache a. Ayiti se yon peyi ki ta dwe efondre deja, efondre deja pou jan moun sa yo, y ap souse l tankou yon ti mango tòtòt. Ok? Men, kòm nou te, se moun ki te leve nou, fanm ki te leve nou, se te fanm ki te gen fanm nan yo menm, fanm k ap mache fè komès, k ap fè sa yo kapab fè, kole pyese, voye pitit lekòl, voye pitit deyò, al nan peyi etranje, pou yo kab sove tèt yo, se sa k fè mwen menm avèk ou nou la a. Donk, Barbecue, se pitit yon machann konsa l ye, ki fèt nan peyi Dayiti menm jan avèk mwen menm avèk ou, ki petèt pase nan menm bagay mwen menm avèk ou nou te konn pase, pi mal menm, paske li menm li pi gran, li pi piti pase m, so bagay yo pi mal pou li. Men li se yon viktim tou. Paske yo vin pyeje li nan sistèm nan. Paske se konsa sistèm nan ye. Sistèm nan ap ofri w yon bagay pandan ke li mete, li menm ankò ki mete mizè a lakay ou. Li menm ki vin met mizè lakay ou. Li menm ki vin mete enstabilite lakay ou. Li menm ki vin mete vyolans lakay ou. Se li menm ki voye zam, se li menm ki fè bagay sa yo. E se li menm ankò ki pral itilize w la, e se li menm ankò ki pral detwi w nan menm sa l mande w pou fè a. Paske, jan sistèm nan konstwi an, ou ka antre ladan l, men w pa ka soti ladan l, paske se sistèm yo. Se yo ki gen kle a. Depi w fin antre, yo fèmen ni, ou pa ka soti ladan l. So, Barbecue li menm, ok, li, aktivite ke l ap fè, m pa fin, m pa bezwen konnen, paske m pa bezwen konn sa l ap fè a pou m fè jijman ke m pral fè la de sa m ap di nou an. Se yo menm ki voye zam lakay nou. Se yo menm ki vin mete enstabilite lakay nou. Se yo menm ki vin mete vyolans lakay nou. Se yo menm ki ap kenbe moun ki anwo yo, k ap mete pye sou kou nou depi 215 an. Se pa lòt moun, se yo menm. Lè pou nou fache, se pa sèl fache avèk sentòm maladi a. Fò w gade sous maladi a. Lè ke yon moun gen yon kansè, lè l rive lopital, premye bagay yo bezwen konnen ki kote orijin kansè a ye. Paske yo konnen, si yo wè kansè a, li nan fwa, li nan poumon, epi y al trete l, men yo pa trete orijin kansè a, e tankou lave men siye atè l ye. Paske orijin kansè a, se li menm ki tout bagay. Se la pou y al pran l avan. Orijin pwoblèm Dayiti, bandi nan peyi Dayiti.